Jodi a nou te gen chans patisipe nan somè sou kesyon TPS lan ki ap bay kominote a enfòmasyon sou enpak tèminasyon TPS lan pral genyen sou moun ki gen TPS yo lè li fini le 22 jiyè k ap 2019 lan. Donk li enpòtan pou nou konnen chwa, pou nou konnen ki direksyon pou nou pran, pou nou konnen ki jan pou nou pwoteje tèt nou e ki jan de aksyon ke nou ka pran e ki jan de aksyon nou pa ka pran pou nou pwolonje estati legal nou oubyen pou nou konvèti estati nou de TPS resipyan a TPS a permanent resident. Donk nou ka di objektif somè sa jodi a se te pou montre moun yo wout pou yo ka transfòme sitiyasyon yo soti nan TPS pou yo antre nan rezidans pèmanan. Se sa? Se sa, an pati. Objektif lan se bay enfòmasyon, kankou jan prezidan fanm nan toujou di, fòmasyon se pouvwa, enfòmasyon se pouvwa. Donk fòk kominote a gen enfòmasyon pou yo ka konnen kijan pou yo jwenn yon estati ki pèmanan lè TPS lan li menm li fini. E dezyèm volè e somè a se pou goumen pou konsève e pa pou konsève TPS lan, men pou wè kijan ka transfòme lwa politik e administrasyon kouran an pou bay moun TPS yo rezidans pèmanan. Donk, nou gen de bagay. Se oubyen ou chache konnen kijan ou menm pèsonèlman, ki aksyon ou ka pran pou chanje estati legal ou, oubyen ou ka patisipe nan lit avèk kominote an pou nou batay kont politik ki kont imigran jounen jodi yo. Mwen se Frenzy Bruce Bernadin, Frandy Bruce Bernadin, nèg Okap. Mwen se yon ajan kominote an. Mwen ap batay pou kominote an, pou moun ki nan kominote sa a kapab rale yon souf, nan e pa sèlman pou TPS, pou tout diskriminasyon, pou tout sa k ap pase an jeneral ke pèp ayisyen an ap soufri aletranje. An se moman, se TPS k ap fè aktyalite, se sa ke anpil moun ap soufri de li kounye a la, se yon fleyo yo rele TPS, se yon maladi, e nou konnen o non de Jezi, paske Bondye gran, nou rete kwè ke n ap jwenn solisyon an, n ap batay, nou p ap lage, e nou konnen rezilta lan, paske pèp ayisyen an pa janm pèdi batay, o non de Jezi, nou rete kwè sa. Definitivman, batay sa e pa pou nou. Nou rete kwè ke n ap genyen l, nou p ap lage. Serge, avèk lafwa, tout moun ki gen TPS ap vin jwenn pèmanant rezidans. M rete kwè sa. Mwen yon ti jan pi pragmatik, paske m se yon avoka e mwen rankontre anpil moun. Donk, gen yon pwovèb ki di, m pa konn si se yon pwovèb ayisyen oubyen si se yon pwovèb fransè, ki di, aide-toi, le ciel t'aidera. Donk, se vre ke fòk nou gen lafwa, fòk nou mete tout batay nou devan Bondye, men fòk nou pran aksyon tou pou Bondye kapab ede nou tou. Donk, fòk nou batay, sa vle di, menm jan avèk Frenzy, li kwè nan Bondye, men li la, li sou teren an, l ap lite pou nou, l ap patisipe nan aksyon. Donk, si nou pa al vote, si nou pa patisipe nan aksyon kominotè yo, nou pa vini nan somè yo, nou pa ale nan kote moun ap rasanble pou yo fè tèt kole, pou yo konn kijan y ap jwenn de seri de enfòmasyon, ki rezilta, ki mouvman pou yo fè pou yo konbat afè TPS sa ke administrasyon an sot koupe la. Donk nou pap gen rezilta ke nou vle an. Donk Bondye pa pral fè mirak. Mirak Bondye an se sou kouraj nou, se sou fason ke n ap lite, se nan sa mirak Bondye.